Bonjou, bonswa tout moun, byenveni sou chanèl Spirit Collectif lan. Jodi a m pote yon nouvo videyo pou nou, m panse ki ka enterese nou. Jodi a m pral pale de 10 pi bèl feyiton ane 2022 a. Bay videyo a yon like si w apresye ide a, abòne ak chanèl la, pataje l pou plis moun ka wè l. N ap pran poz, n ap tounen. Nou tounen aprè poz la, nou pral pale de 10 pi bèl feyton. Jan m te di l deja pou ane 2022 a, 10 pi bèl feyton sa yo, ki feyton yo ye, kiyès ki reyalize yo, kiyès ki ekri yo, ki aktè, aktris ki patisipe sou yo, ki kantite siksè yo fè, sou ki chanèl n ap jwenn yo. Bon, se tout sa yo nou pral pale nan videyo a. Espere nou konprann e pataje videyo a pou plis moun ka wè l, kontinye abòne ak chanèl la. Nou pral antre nan videyo a san pli tade. Nimewo 10. Nimewo 10 se yon feyton ki ekri pa Maestro Kerwill, ki reyalize pa Maestro Kerwill, se yon feyton ki fèt, se yon feyton ki reyalize Ayiti, se yon feyton ki pase de 100 epizòd an 2 sezon, chak a 50 epizòd. Se yon feyton ki gen anpil bèl aktè, aktris ki patisipe ladan l. Se te yon trè bèl istwa. Se te yon trè bèl istwa, bèl tèks, bèl imaj, bon son, anfen se te yon trè bon feyton. But se konsa feyton sa a te ye, se sa k fè nou klase l an dizyèm pozisyon. But m ap kite lyen an nan deskripsyon an pou w pase gade feyton sa a si w potko gade l. Ann swiv kèlke sèn kòman feyton sa a t ap bouje. Je le mérite, patron, je le mérite. J'ai maudit le jour de ton existence. J'ai maudit le jour où tu t'es rencontré sur mon chemin. Parle-moi, imbécile. Patron, je suis navré pour ce qui est arrivé la dernière fois, patron. Je peux tout expliquer à nouveau. Cesse de tourner autour du pot. Une route peut prendre mille directions, mais la vérité n'en connaît qu'une. Tu pensais que j'allais pas connaître la vérité, c'est ça? Tu n'es pas un homme. Tu es un vilain, un fileux, espèce d'imbécile. Regarde-moi ça, hein. Espèce de 8h30, espèce d'Ariel Henry, espèce de fripouille. Tu n'es pas. Toutouni Toutouni se yon feyton ki ekri pa Staden Production, reyalize pa Staden Production, disponib sou chanèl Staden Production. Se yon trè bèl feyton ki gen yon trè bèl tèks, yon trè bèl sijè, byenke tit lan prèske pa gen rapò avèk sijè a, paske anpil moun te panse kontrè lè yo tande tit la, men se kounye a nou vin wè se yon lòt reyalite k ap devlope anndan feyton sa. Se yon trè bèl feyton, yon bèl. Mwen estime Toutouni se te youn nan pi bèl feyton ane 2022 a malgre l poko fini, li nan 44èm epizòd. Pa ezite pase gade feyton an sou chanèl Corey Jackson nan. M ap kite lyen an nan deskripsyon an pou ou. Se te yon trè bèl feyton, bon m kite nou swiv kèlke sèn, kèlke bèl aksyon ki pase nan feyton sa. Ou mèt al gade l, m konseye w. Stardens Production l ye. Vin pran pòz kanpe kòmsi a devan lari a kèk move jan ye men tonnè kraze m ou pap jwenn mwen epi gade banm di sa on moun ou ta chache ou kontre kay m tonnè boule m mwen menm map manje w. E pou lepè sa ou tap meprize m konsa? Madan lepè e. E e poko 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 wi e ou rekonèt li? Sa w genyen lepè? E e kisa kisa sa gen sa gen sa gen wè se dènye fwa ou gen pitit mwen nan lari pou wè konsa avèl tande. Eh papi, tu te souviens de moi? Ou menm ankò? Ah bon? C'est bien moi. Ebyen ou konn sak pase jodi a? Ou nan move lò. M ap kase kou jodi a. T'en es sûr? Wi. Ben ok. Kase kou m. E jan w tande a wi. Epi ban m di w. Ou wè m, m tou di w sa. Si se madichon gen nan mouda w, ou mèt rele fanm ou ke m ap fout kase kou la sèk. Se yon feyton ki ekri pa Maestro Kerwill, ki reyalize pa Maestro Kerwill, se feyton Win Christoo. Se yon feyton ki disponib sou chanèl Win Christoo, li gen yon pakèt bèl aktè aktris ki patisipe sou li. Se yon trè bèl feyton e se premyè feyton ki fini sou chanèl aktris la. Anpil moun konn ap plenyen lefèt ke lè aktris la kòmanse feyton yo li pa janm fini yo, men feyton sa li fini. Malerezman se yon feyton ki fini, nou pa konnen si l ap gen dezyèm sezon paske nou wè yo pa anonse sa, men se te yon trè bèl feyton, felisitasyon a tout staff la, asavwa Maestro Kerwill, Win Christoo etc. Bon, m ap kite lyen an nan deskripsyon an pou w pase gade feyton sa, si w potko gade l, ann swiv kèlke sèn kòman feyton sa t ap bouje. Gade m, gad mekòp mwen, gade lens mwen. Nèg sa, w ap an semèn? M pa konte santèn kounya. Se dè milye de dola. Se 4 chif. On kolonbyen l ye cheri. L ap ban m lajan, l ap ban m love. Li pa bezwen, dayè l pa egzije fidelite. M ap byen pase a nèg sa. Kounya la ou menm ou vin chita la avèk yon vye Ayisyen. Si m te Ayiti, m te kwaze avè w depi avan. Non. Ban m di w cheri, m panse sa m pral di w la ka deranje w, men m oblije di w. Pa vre. So, nou pap ka kontinye nan relasyon. Padon? Non monchè papa, pa ouvè liv la papa. Nou pral teste l monchè. Papa, mwen pa gen di. Ba e maji m pa ladan tande papa menn. Foto tande frè. Non monchè papa. Relax monchè. Sa w gen la? Yo m prale papa. Sa misye gen la menn? On senp bagay. E teste. Ou pa menm wè wòch yo menm. Èske w te wè? Bon e la li di w fanm an pou chèche epi kounye a w pral Mwen de wòch menn. M ale frè. Talè sa w gen m ap teste wòch la. Sa w gen la menm? Wè. M te di w li pa t ap mache. M pa menm santi anyen non menn. M pa menm santi anyen menn. Wè. MK. M te vle pran w vre wi. Ki ka k ap pran misye la menm? Revanche de Dorothy. Revanche de Dorothy se yon trè bèl feyton, yon trè bèl istwa ki gen yon trè bèl tèks, anpil bèl imaj, yon bon son, yon bon rezolisyon. Feyton sa li ekri pa Cyber, li reyalize pa Lil Design, li sou chanèl Lil Design, se yon trè bèl feyton ki deja nan 60 epizòd. Pou mwen menm feyton sa se youn nan pi bèl feyton ane 2022 a. Li gen yon pakèt bèl aktè aktris ke nou konnen yo sou li ki se aktè ki jwe nan staff Fednaelle François. Yon bon kalite imaj, yon son ki agreyab a lorèy, se yon trè bèl istwa, trè bèl tèks. Pase gade feyton sa sou chanèl Lil Design la, m ap kite lyen an nan deskripsyon an pou w si w poko fè sa. Ann swiv kèlke sèn kòman feyton sa t ap bouje. Kriminèl. Ou konprann di se kou l tire sou li. Toujou nan bagay sa yo. Èske w fyè? Kounya, ou wè nan kisa w lage repitasyon nou? Bon, moun sa yo pèmèt, apa yo voye manda ban mwen. Mwen vin la a pou m pwopoze w 35 mil dola. Pis! Silvouplè, pèmèt. Ou wè madan prezidan oubyen madan depite sa w ye a, ban m di w yon grenn bagay. Ou wè mwen menm, mwen malerèz. Men m konn kòman pou m kenbe dinite m. Terre de trahison. Terre de trahison se yon trè bèl feyton ki ekri pa Pierre Chama. Feyton sa gen yon pakèt bèl aktè e aktris ki patisipe sou li, yon trè bèl tèks, trè bèl istwa, men li gen tout aktè Team Fedna yo sou li, sof li pa reyalize pa Lil Design, se yon lòt reyalizatè ki reyalize feyton sa. 20 epizòd, feyton sa ki bèl anpil anpil, li sou chanèl Ashley a. Si w poko gade feyton sa, pase fè sa, ou pap regrèt. M ap kite lyen an nan deskripsyon an pou ou. Se yon trè trè bèl feyton. Mwen klase l nan pozisyon sa, mwen estime se youn nan pi bèl feyton ane 2022 a, malgre li poko fini. Avan li fini, mwen espere li gen dwa nan dezyèm ou twazyèm plas, men pou mwen menm pou lenstan kounye a li nan, mwen klase l nan pozisyon sa, li nan 20èm epizòd. Pase fè sa, m ap kite lyen an nan deskripsyon an pou ou, ann swiv kèlke sèn. Rezo sa. M ap fè di avè w, mete pitit mwen hors de sa. Paske w wè sa m ap mennen pitit mwen va okouran de li. Ou tande sa m di w? Sispann menase m sou pitit mwen Tayson. W ap leve plim sou nou, pa fè m sa. Pou m sispann menase w, se lè w ban m travay mwen jan m bezwen l la e jan m vle l la. Salut, Mesye Dumas. Salut, enspektè. Ranmase yo! Damn, sa l fè m la? Sa k pase? Sa k genyen? Kisa k pase? Kisa k pase? La famille François. Yo te jwe m se yon feyton ki pase de prezantasyon, ki fè anpil aktyalite e ki se yon klasik feyton. Se yon feyton ki gen anpil bèl aktè aktris ki patisipe ladan l. Se yon feyton ki te kòmanse depi pa isi, se yon feyton Maestro Kerwill ekri e reyalize. Ki anpil nan nou renmen anpil, yo te jwe m, nou pa konnen si feyton ap gen sezon 2. Èske feyton ap gen sezon 2, nou pa konnen. Bagay yo konplike isit la. Sa vle di la m poko gen 2 mwa mouri Joly gentan ranplase m? Mouri manman. Anben, egzanp, tout moun pa t konnen m te mouri? Enben, Joly gon ti jèn fanm, manmi. Ah, wè si m te mouri vre? E kwè Joly t ap fè pòz renmen m fou pou mwen? Pou Joly gentan ranplase m bonè konsa? Manman, e konsa w di, la, ou p ap pete de je nan tèt Joly? Non, oh, bon m di w. Fò nou met ansanm pou nou bat fi a tou. Gen bagay fò m jere avan. Bon, manmi, sa nou pral fè? Nou bezwen kòb, n ap al. Alèz, di m lajan an nan men w. Ki lajan? Kontra kay la, li a di, li te bay moun nan. Li te di m sa. Se alèz di w? Wi, se alèz di m. Kot kòb sa? Donk gen kòb nan men w, w ap bay kòb la. Kot kòb la? Yo, kot fucking kòb la, man? Yo, Madji, Madji, gon bouda monnen k tonbe, but m fon bagay avè l ki pi enpòtan, Madji. Ki bagay ou fè avè l? Madji, m pa ka di w non, Madji, men l enpòtan. Yo, yo, èske w konnen Ayestine vini la? Manzè vle pou m sòti avè l. Kòman sa? So, m poko gen kontwòl Madji e sa fè m ap eseye fè. Bon, m di w, ou sonje kote m te konn fè w pull up sou mwen anba a? Yeah, m raple m. Baz, m pral make sure m pase la a manzè. Bro, depi w wè manzè ap vini, ouvè bal sou manzè. M ap konn sa madanm mwen depi l rive isi a la. Yo, ti papa, e ou k ap ban m pwoblèm ansanm avèk madanm mwen isi a? Avè w m pale, ti vakabon sal, m vin plen moun dò la jodi a. M wè depi w sou sòl la la, madanm mwen se on. Sandra face à la haine se yon trè bèl feyton ki ekri pa Fednaelle François, ki reyalize pa Lil Design. Se yon feyton ki gen yon pakèt bèl aktè, aktris ki nou konnen deja yo, ki patisipe sou li, ki abitye jwe avèk Fednaelle François. Feyton sa ki gen yon pakèt trè bèl sèn, trè bèl imaj, yon trè bèl istwa, yon trè bèl tèks. Feyton an nan 18 epizòd, mwen gentan klase l nan pozisyon sa. Pou mwen, mwen estime avan ane a fini, li ka toujou vini an premyè pozisyon, men pou lenstan mwen klase l nan pozisyon sa. Felisitasyon avèk Lil Design, son gwo bout reyalizatè ki reyalize feyton sa li ap dewoule. Mwen kite, m ap kite, si w poko gade l, m ap kite lyen an deskripsyon videyo a pou ou, pa ezite pase fè sa, ou p ap regrèt. Yon trè bèl feyton, trè bèl sèn, trè bèl istwa, bèl tèks, bèl imaj, bon son, tout bagay. Paske nou konnen pou yon feyton bèl, se sa yo ki fè fòs li, se son, imaj. Depi gen imaj, gen son, gen bèl tèks, gen bèl istwa, feyton an l ap bèl. E feyton sa ki gen plizyè milye de moun ki renmen feyton sa. Si w poko gade l, mwen. Se san k ladan l. On menas? Li pa yon menas, men l plis ke yon menas. M twouve ke Dora inosan nan dosye a. Bon. E lè nou vle m mande nou pèmisyon e konpòte m tankou timoun, konnen gon timoun nan kay la n ap leve. Lè fini tou m ba w 2 jou pou retire sa nan men w. Santi, aprè tout sa m fin pase anndan prizon sa a, m pa kwè se yon moun m ap pè ankò. M bezwen lajan Santi, e pe enpòt fason an, fòk mwen jwenn lajan m bezwen. Fason an, fòk mwen jwenn lajan m bezwen. Tout sa w bezwen reyalize, se pa bri nou fè travay? Ban m semèn nan pou m jere sa. Bòb, Bòb, wè, m jire sou vi l. M ba w semèn nan pou w pa ranpli misyon pa m nan, m ap fè w kouche w ap bat tèt zòrèy. Monchè, ou konn sa k pase? Se swa mwen menm ou di mwen sa l mò la. M fin pale. Ban m pase. Ban m. Nimewo 3, Nimewo 3 Pwosè. Pwosè se yon feyton ki reyalize pa Nazwèl Kèkal, ki ekri pa Nazwèl Kèkal. Se yon feyton ki gen yon pakèt aktè, aktris ke nou te konnen nan Komedyen Lakay, men nou vin jwenn sou feyton sa. Se yon trè bèl feyton ki choute trè natirèl, ki gen yon estanda lokal, ki vann imaj zòn nan jan l ye a, ki vann reyalite kominal yo, jan ke nou konnen gen yon pakèt bagay ki louch, gen yon pakèt bagay k ap pase nan komin yo, kòman yo jere sa, donk sitou avèk kazèk zòn yo. Trè bèl istwa, feyton sa dan premye tan ki te gen Djelere sou li, ki gen yon pakèt lòt bèl aktè, aktris ke nou te konnen deja nan Komedyen Lakay. Malgre yo pa kontinye, men sa pa anpeche feyton an kontinye fè chemen l. Felisitasyon avèk Nazwèl Guercal ki reyalize trè bèl feyton sa a, gwo kout chapo e feyton an. Li gen 90 epizòd, li sou 3 sezon, chak sezon yo gen 30 epizòd. Dènye epizòd la fèk soti sou twazyèm sezon an, ke staff la deja anonse ap gen katriyèm sezon, ke n ap tann katriyèm sezon an, men se te yon trè bèl feyton ki choute ki pa gen okenn imaj enpòte ladan l. Se yon feyton ki choute avèk estanda lokal ki vann reyalite zòn nan jan l ye a, san ke yo pa al pran sèn bèl lòt bèl kote pou vin vann yon lòt imaj, men yo vann reyalite a jan l ye a. Se sa k fè mwen menm mwen klase feyton sa an twazyèm pozisyon. Pou mwen menm se youn nan pi bèl feyton ane 2022 a. Otan, m pa konn pou ou menm si w poko gade l, pase gade l sou chanèl Nazwèl Kèkal la, m ap kite lyen an nan deskripsyon videyo a pou ou. Ann swiv kòman feyton sa t ap bouje. Gaye nan tout lakou la. Ou fout ou enbesil twòp antanke yon malfektè. Ou sanble se yon ti malfektè pwèl pete wi. Ah! Ah monchè. Kazèk ou pa ka vini lakay mwen pou wap manke m de. Men, kèt mesye. Al toufe pito. Kalabwa, non kalabwa, ah, kalabwa, monchè, kèt, kalabwa sa w ap fè la menn? Kèt menn. Kalabwa kisa w ap fè la? Kèt, kalabwa, ah. Ale al toufe pito defo, defo. Ah, kalabwa, ah. M ap fout mande w. Defo. Sa gen? Bon, li kouri, kèt. Les conséquences du mensonge. Les conséquences du mensonge, se yon feyton ki choute Sendomeng, li gen yon pakèt trè bèl aktè, aktris ki patisipe sou li. Se yon feyton ki te gen yon trè bèl istwa e se youn nan pi bèl feyton ane 2022 a ki reyalize pa Lil Dizayi, ki ekri pa Fednaelle François. Mwen estime felisitasyon, anpil kout chapo paske se yon feyton ki fè anpil views, ki gen anpil moun ki te renmen feyton sa, ki pa gen sezon 2, nou pa. Se yon feyton ki gen 50 epizòd, li gen 2 epizòd final, ki o total a 52 epizòd. Se yon feyton ki gen yon sèl sezon. Si toutfwa ou poko gade feyton sa, pase gade l sou chanèl aktris la ki se Fednaelle François, se la n ap jwenn feyton sa. M ap kite lyen an nan deskripsyon an pou ou. Ann gade kòman feyton sa t ap bouje, ann gade kèk bèl sèn nan feyton sa. Èske w te okouran ke Brens se matlo w? Ke Brens se nonm madanm ou? Ou te okouran de sa? Kòman Brens se matlo m nan? Bon, se dezyèm li ye wi. Ok. Donk ou pa konnen si Fedna ansent tou? Nòmalman Fedna ansent pou mwen, sa k pa. Oh Fedna ansent pou ou. An li di w, m konn sa. An li di pitit la se pou ou tou. Ebyen ou twonpe. Paske pitit la pa pitit ou. Pitit la se pitit Brens. Ap sibi akoz de ou. M mèg m pi mal pase moun ki gen sida. M pa ka fè pitit fanm ou an ki lakoz. Ou wè gren, ou wè menm nèg la pa ban non pou tout bagay Rodriguez. Epa kote m vini. Ranvwa, Ranvwa se yon feyton ki ekri pa Skinny PM, li reyalize pa Skinny PM. Li disponib sou chanèl Haiti Image, se yon trè bèl feyton avèk 28 epizòd. Se yon feyton ki te gen anpil bèl aktè aktris ki patisipe sou li. Sou feyton sa nou dekouvri yon pakèt nouvo aktè aktris k ap jwe nan lòt, k ap jwe nan anpil lòt feyton pou le moman kounya. Ranvwa se youn nan pi bèl feyton ane 2022 a, chapo ba a tout staff Ranvwa a, asavwa Skinny PM ki pote bèl feyton sa pou nou, ki pa gen sezon 3 nou pa konnen paske nou wè yo pa anonse l, men se te yon trè bèl feyton ki te gen yon pakèt bèl aktè aktris ki patisipe sou li tankou Denica, Lil Jay, Tcheley etc. Moun sa yo ki te pote anpil plezi lakay nou, feyton an pa long jan m di l deja men se te yon trè bèl feyton. Si w poko gade feyton sa ki se Ranvwa m ap kite lyen an nan deskripsyon an pou ou pase gade l. Ou pap regrèt. M pral kite nou swiv kèlke sèn, kèlke bèl sekans ki pase nan feyton sa. Shit, ki kaka manzè fè m fè la? Bon m mande w telefòn nan Yo poze w non men. Banm telefòn. Yo poze w. An se sèl fwa w? Enben cheri ou konn sak pase? Ou wè dosye sa cheri lage l nan men m. Moun te wè lakay li a se gran sè l ki manbo a. Kiyès ki banm vye ide raje sa? Kiyès ki banm vye ide raje sa? Mwen menm ki fucking rele w baz, m pa t fucking sipoze rele w man. Antouka manje ok manje paske wè demen si Dye ve pral gen rèl nan vil la. Se te 10 pi bèl feyton sa m te pote pou ou m ale m pa rete pa bliye abòne ak chanèl la pataje video a pou plis moun ka wèl n ap kwaze nan yon lòt video babay a la pwochèn.